Bonjour tout moun, kòman nou ye jodi a? Mwen espere ke nou te pase yon wikenn beni e semèn sa li beni pou nou. Mwen vin fè yon ti pale avèk nou jodi a konsènan asirans sante. Youn nan rezon ki fè yo kapab chaje nou lè nou ale repòte enpo sur le revenu nou, lè nou al fè taks nou, se koze Obamacare la, Marketplace la, asirans sante a. Se ke nou pa repòte income ke n ap fè an an reyalite. Si lè nou t ap fè aplikasyon an, nou te repòte ke nou touche 23 dola, 22 dola, 23 dola lè. Epi apre 2, 3 mwa, yo ba nou ogmantasyon nan travay nou de 50 santim, de 1 dola, kèlkeswa ogmantasyon yo ba nou an, nou sipoze update aplikasyon an. Pou ki rezon? Paske lè yo voye 1095 A pou ou a pou al repòte nan enpo ke w ap fè sou revni w, li sipoze match ansanm avèk revni sa ke ou te repòte lè ou t ap fè aplikasyon an. Li trè enpòtan, moun ki ap travay avèk tèt yo, si ou konn repòte ane a, se 70 000 dola w ap repòte kòm adjusted gross income ou, make sure lè w ap fè aplikasyon an, ou repòte menm montan an. Pa vle pou yo ba w plis sibvansyon ke yo te sipoze ba ou. Ok, li trè trè enpòtan. Anpil nan nou, nou pa renmen Marketplace, asirans Marketplace la, ou di mwens Obamacare la, se paske nou pa byen repòte income nou. Non mwen se Claudia Drouillard, mwen la pou m ede nou, se sa mwen fè kòm travay. Nimewo telefòn pa m se 347 221 46 00. Nimewo ofis la se 786 353 25 56. Nou kapab jwenn mwen du lundi au vendredi, 10 heures du matin rive 6 heures de l'après-midi. WhatsApp mwen se 347 221 46 00. Si ou voye yon mesaj pou mwen, mwen pa gen tan reponn mesaj la, se sûr ke avan 24 heures de temps, m ap reponn mesaj la ou di mwens rele w. Li trè enpòtan pou chèche yon ajan pou w pa gen pou ap peye lajan back bay IRS lè yo voye 1095 A pou ou a. Mèsi e bòn semèn.